Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de ki lè n ap pral gade ti videyo sa a. Medam, ti videyo sa a mwen fè l espesyalman pou nou. Mete valè sou valè nou. Sispann sèvi mesye marye de wou de sekou. Kouman w ta vle, ou se yon jèn fi, ou fini etid segondè ou, ou fè 4 an e plis nan inivèsite, ou al travay, epi w kòmanse travay, ou pa wè anba kiyès pou w al foure kò w, anba yon mesye marye. Ou pa konnen lè w nan mesye marye se ti rès la k pou ou. Ou pa konnen lè w ap vire a yon mesye marye se si l gen tan. Anplis de sa, lavi w an danje paske depi madanm ni konnen li ka fè nenpòt aksyon sou ou. Ou vo plis ke sa. Ou merite yon nèg pou ou se priyorite lavi l, pou se nimewo 1. Pou l pa bezwen nan kache pou l ap pale avè w nan telefòn. Lè w avèk yon mesye marye, premye janvye pa pou ou, 24 desanm pa pou ou, 31 desanm pa pou ou, 14 fevriye pa pou ou. Bagay sa yo pa pou ou, se lakay moun w ap wè yo. Donk poukisa pou w ap gaspiye tan w avèk yon mesye marye? Li mèt ap pwomèt ou syèl e tè. Li p ap kite madanm ni pou ou vre. Chache yon moun ki kapab konplimante w. Oke medam, mete.